E nou di l deja byenvini e nou espere ke li vini jodi a nan vizit lan, men pwochèn fwa l ap vini pou l vin kontanple e admire tout sa ki ke li menm li kontribiye pou pèmèt ke Jakmèl li benefisye pandan travay sa. Donk, Sitou pandan kanaval, sitou pandan kanaval. Men byen si, minis la ap la an chè e an zo pou kanaval. Paske lèt gouvèneman an deja ale pou patisipasyon yo, patisipasyon aktiv yo byen si, anndan kanaval Jakmèl. Deja minis nou di byenvini e n ap ret tann ou ankò. W ap di de mo tou, delege a pou m ba li. Bon, si minis lan envite m di de mo, m pa ka pa di de mo, byen ke depi minis lan la, m sipoze pa gen twòp bagay pou m di. Sinon ke di ke nou genyen, gen lontan nou touris pa fè yon entèvansyon bò isi a. E nou ka remèsye tou direktè a SICA, ki se yon nèg ki trè dinamik, ki gen anpil mouvman sou li. Donk n ap pwofite di sa paske lè w gen yon direktè ki k ap bay presyon, sa pèmèt ke minis lan oblije fè yon ti efò tou. E kòm nan kabinè minis lan nou gen moun Jakmèl ankò, k ap bay anpil bourad, sa se yon zanmi, pwomosyon pitit mwen, donk sa vle di m se yon granmoun, donk m konprann sa. Donk, alò tankou jan majistra di, nou kontan minis ke gen de twa pwojè k ap egzekite, e donk n ap tann ou nan inogirasyon an, e m ap redi l ankò tankou jan majistra sot di, nou gen yon vwa anplis nan konsèy dè minis k ap pou vote pou Jakmèl, pou kanaval 3 jou an ke l fèt Jakmèl ane sa. Donk n ap pase w lapawòl minis, epi jounalis yo gen yon avèk. Mwen, m ap kòmanse pa remèsye majistra a ki akeyi nou la, ki ouvè pòt vil la pou nou. M toujou renmen di sa, lè m debake nan yon vil, li enteresan pou mwen lè se majistra ki ouvè pòt vil la, ki di m ke li akeyi m, paske mwen pa enterese fè entèvansyon san majistra. M remèsye delege a e sekretè jeneral la, m remèsye direktè SICA ki ap travay nan depatman an jeneral e ki pèmèt ke entèvansyon ministè touris yo, yo kapab fèt pi byen, pi fasil e pi rapid. Jodi a, misyon sa a ke nou fè a, se yon misyon pou nou vin, pa pou nou vin anonse. Depi yon sèten tan, ministè touris li menm, li di li pa rive nan depatman yo, li pa rive nan vil yo pou l anonse, li rive pou li kapab vizite chantye ki an kou. Ministè touris te deside ke apwòch li, se ap yon apwòch ki bokou pli pwoaktiv ki ale nan konstriksyon yon òf touristik divèsifye. E se yonn nan fason ke n te di ke n ap sezi opòtinite kriz ki ap travèse nou. Gon gwo kriz de sekirite, gon gwo kriz politik ki ap travèse peyi a pandan yon sèten tan, e nou di ke pandan peryòd kriz sa a, nou ap pwofite pou n kapab konstwi non sèlman espas fizik ke n bezwen yo, men n ap konstwi naratif ki otou de espas fizik yo, otou de patrimwàn, otou de richès touristik, kiltirèl ke nou genyen ki kapab pèmèt, ki kapab atire moun vini lakay nou. Konprann byen ke touris la, li kòmanse avèk yon naratif, yon naratif ki pozitif. Yon naratif ki di ke gon espas moun ka vizite, yon naratif ki di ke otou de espas sa, anndan espas sa moun ka vizite a, gen yon pakèt bagay ki kapab non sèlman atire yo, men ki ka vle fè yo rete. E sa ki alimante naratif sa a, m sot di l talè a la, sa k alimante naratif sa a, se konstriksyon ke w rive fè veritableman nan espas la. Si m di gen otèl ki ka resevwa moun, fòk lè yo vini yo wè ke gen otèl. Si m di genyen convention center, fò yo vini yo jwenn yon convention center ki fonksyonèl, ki pwòp, ki bèl, fò yo jwenn yon espas ki pwòp, ki bèl. Si m di ke genyen bon manje, fòk yo vini yo jwenn rèstoran kote yo kapab jwenn bon manje. Donk se sa ki alimante naratif la. E jodi a, tout kote ke y ap pale de Ayiti, premye bagay yo pale de li, yo pale de ensekirite, yo pale de gang. Men ensekirite a, jan li ye nan Pòtoprens lan, li pa konsa Jakmèl. Li pa konsa Okay, li pa konsa Kap Ayisyen. Jakmèl, m ka sikile la, m sonje an janvye dènye, mwen te Jakmèl la nan mitan bann rara m ap danse. Sa gen yon semèn sèlman, mwen te Kap Ayisyen, m ap sikile nan tout vil Kap Ayisyen san ke m pa gen krent ensekirite a. Si pa gen yon lòt naratif ki konstwi otou de Ayiti, ki alimante sou Ayiti, n ap toujou twouve nou nan menm sitiyasyon kote ke nou pa ka atire vizitè. Ò, touris la se yonn nan pilye, sinon premye pilye esansyèl pou nou kapab fè transfòmasyon ekonomik e sosyal anndan peyi a. Se sa k fè nou menm nou di n ap konstwi òf touristik la, e se nan kad konstriksyon òf touristik sa ke genyen yon ansanm de chantye ke nou mete an wout nan yon ansanm de depatman e patikilyèman depatman Sidès la ki mennen m la jodi a. Nan Sidès, avan ke m travèse lòt kote yo, nan Sidès, jodi a, nou ap entèvni sou Convention Center a ki li menm abite tou e ki abrite tou e direksyon depatmantal ke nou menm nou genyen. Convention Center sa a ke nou ladan l la, se yonn nan espas ki akeyi enstitisyon, aktè e moun sot toupatou nan peyi a pou vin fè aktivite. Mwen sonje, avan m te minis, an 2018, Gwoup Eko Ayiti ki se yon gwoup de jèn ke mwen menm mwen te ladan l, m te konfondatè li, soti kite Pòtoprens pou vin fè yon aktivite la avèk yon gwoup de jèn jis nan Convention Center sa. E tou resamman la, malgre li an chantye, nou mete l an chantye, Ministè Ekonomi ak Finans mande nou otorizasyon pou yo te kapab vini, vin fè yon aktivite anndan Convention Center sa. Convention Center Jacmel, ki la nan Jakmèl la, se pi gwo sant convention ke Leta li menm li genyen, sinon sèlman sant ke Leta li menm li genyen, pou ki kapab pèmèt yo òganize aktivite. E sur les régions, pa genyen yon kote ke sant konvansyon an konstwi tankou sa Jakmèl genyen. Se yonn nan pi gwo eleman ki kapab alimante evenmansyèl ki se yonn nan pilye, yonn nan sektè ki genyen anndan endistri touristik la. Li enpòtan anpil pou moun Jakmèl, li enpòtan anpil pou moun depatman an, e se sa k fè nou menm nou te deside ke n ap fè yon entèvansyon sou li pou n kapab repare l. Men akote de Convention Center a, nou genyen Lasalin nan ki genyen yon plaj, yon plaj ki ouvè a tout moun, men ki pa genyen tout enfrastrikti adekwat yo. Sa gen lontan ke m ap pale avèk de moun Jakmèl ki toujou fè m konprann ke gen yon potansyalite enòm e ineksplwate pou Lasalin nan, menm jan avèk Lakou Nouyòk, e petèt ke Lasalin nan kapab rive depase Lakou Nouyòk si nou rive amenaje l kòm il fo. Depi m monte kòm minis, moun Jakmèl mande m, yonn nan bagay ke yo te mande m, si m ka fè yon entèvansyon sou Lasalin nan, l ap bon anpil. Enben, jodi a, mwen kontan anpil pou mwen anonse ke nou genyen yon pwojè ki pral fè yon entèvansyon sou Lasalin nan. E kite m di ke yonn nan efò ke nou fè nan ministè di touris pandan pasaj mwen, depi n pale de yon pwojè, se pa yon pwojè ke ki sou papye sèlman, men se yon pwojè kote ke nou idantifye prestatè ki pral travay sou li a, lajan an gentan nan bidjè a, lèt dangajman ou kontra a gentan prèske siyen. Jodi a pou Lasalin nan, se yon lèt dangajman deja sou biwo m, m ap retounen nan Pòtoprens, m ap siyen, m te vle konstate espas la avan, m ap retounen nan Pòtoprens, m ap siyen, prestatè a ap kòmanse travay, e trè byento, direktè SICA ki la ap gen pou bay tout detay nèt, e dayè detay yo ap disponib sou sit la anndan direksyon depatmantal Sidès ministè di touris, tout detay ap disponib sou travay ki pral fèt sou Lasalin nan. Kote ke nou pral pèmèt ke gen blòk sanitè ki disponib pou moun yo, gen amenajman ki fèt pou ke espas la li menm li kapab pi atreyan, gen espas kote ke gwoup mizikal kapab vin jwe, teyat kapab vin jwe, nou pral mete kiosque d'accueil, etc. Donk, nou pral entèvni sou Convention Center. E paralèlman, genyen plizyè kote tou nan espas ke vizitè yo an jeneral yo renmen ale nan Jakmèl ke nou te deside eklere pandan peryòd fèt la. N ap konstate ke genyen plizyè kote ki te konn fè nwa lannwit, ke si nou rive ladan l, n ap jwenn yo jodi a, yo genyen lanpadè ki gentan enstale sou yo. Depi semèn dènyè a m te sipoze vini, m te chwazi ke m p ap fè vizit la si m pa ka vin la pou m wè kote lanpadè yo ye. Si m rive dòmi nan depatman, si m rive dòmi nan Jakmèl, lè l fè nwa aswè a fò m al mache kote ki gen lanpadè yo pou m wè ke l eklere, pou yo fè foto m kote ke li eklere. Mwen menm mwen renmen wè, m renmen wè sa ke m ap fè a, e m renmen nan kontak mwen menm avèk popilasyon an, ke m ap travay pou li a, nan kontak mwen menm avèk depatman m ap travay pou li a, mwen renmen ke m gen yon bagay konkrè. E jodi a, lanpadè yo menm yo enstale, yo konkrè. Mwen p ap rete twòp sou lakou Nouyòk la, men kite m di nou jodi a, nan lanpadè yo, nou gen 50 lanpadè ki enstale deja sou tout Jakmèl, se sa? Nou gen 15 ki enstale sou Lasalin nan, ke nou pral fè lòt entèvansyon an. Nou gen 8 nan ri di Komès la. Nou gen 10 ki nan Breman 1. Nou gen 5 ki sou Fon Prens. Nou gen 7 ki nan Sant Convention Center a, ki otou de Sant Convention Center a la, sou plas la la. E nou gen 5 ke yo mete nan lakou Nouyòk. Se espas sa yo ki eklere. Mwen envite nou al gade pou nou wè e pou nou di moun yo ke espas sa yo eklere. M p ap rete twòp sou lakou Nouyòk la, byenke l se yon priyorite pou nou. Lakou Nouyòk la se yon priyorite paske li pran gwo frap e avèk pasaj Melissa. Men poukisa m p ap rete sou li? Paske se yon pwojè ki an diskisyon toujou e ki enplike plizyè lòt aktè. M sot di nou ke mwen menm mwen enterese pale sou chantye ki klè nan men m. Sa pa vle di ke nou p ap fè l. Mwen an diskisyon deja avèk minis travo piblik la sou entèvansyon ki pou nou fèt, paske ministè di touris pa ka entèvni sou li sèl. Gen dè espas, se ministè travo piblik ki pou fè entèvansyon an, e gen dè espas fò nou diskite avèk aktè loko yo pou nou konn kòman entèvansyon an pral fèt. Tout lòt bagay ke m pale de yo la jodi a, se dè inisyativ ki deja an kou. E mwen ensiste pou ke pandan ke peyi a nan sitiyasyon sa a, genyen yon rega ki tounen vè rejyon nou, Sidès, Sid e Nò. Gon rega ki tounen, e m ta pral di Grandans tou. Gon rega ki tounen vè rejyon yo, paske potansyèl la li menm li la, li pa eksplwate sifizamman, e paske rejyon yo, paske Pòtoprens sèlman, se pa Ayiti pa Pòtoprens sèlman, paske rejyon yo gen posiblite pou yo akeyi moun. Se sa k fè, depi lè vòl yo stope resaman, dènye epizòd ki fèt yo nan ayewopò Pòtoprens lan, depi lè vòl yo stope a, depi menm jou a, depi menm lè a, mwen gen yon demach ke mwen antreprann, a m ap konsilte tout aktè ki konsène yo, paske mwen di ke vòl yo p ap ka stope e fòk vòl yo reprann. Jodi a mwen an mezi, mwen kontan pou mwen anonse nou ofisyèlman nan laprès, se premye deklarasyon ke m ap fè sou sa, mwen an mezi pou mwen anonse nou ke vòl yo ap reprann sou rejyon yo, se yon repriz pwogresiv ke yo pral ye. Nou genyen yon pwotokòl ke Leta ayisyen, yon pwotokòl de sûreté et de sécurité ke Leta ayisyen li menm li siyen. Li voye bay operatè yo, operatè ki otorize pa Leta ayisyen yo pou fè vòl sou rejyon yo. E an atandan ke vòl kapab reprann antre Port-au-Prince et le reste du monde, gen yon pwotokòl ki siyen ke operatè yo kòmanse resevwa depi yè swa, swit a yon reyinyon ke mwen genyen jodi a avèk plizyè nan operatè yo, e patikilyèman avèk Sunrise, mwen an mezi pou mwen anonse ke dè lendi maten, vòl yo ap kòmanse reprann sou rejyon yo. Lendi maten ap gen yon premye vòl ke Sunrise li menm li ap fè, e y ap reprann de manyè pwogresiv. Konektivite a se premye pilye tourism. Si rejyon yo pa konekte antre yo, si Ayiti pa konekte avèk lòt kote yo, pa gen touris paske moun yo pa ka deplase. Nou konnen sitiyasyon an difisil, moun yo poko ka pran wout la, an atandan ke moun ki konsène pa kesyon sekirite yo, moun ki konsène pa lòt aspè ki lye a kesyon an, nou menm, nou ap travay avèk tout aktè yo chak jou pou nou asire nou ke omwen atravè vòl yo, rejyon yo rete konekte, e se nan kad sa a, mwen menm mwen fè demach yo depi lè vòl yo sispann aprè dènye epizòd yo, mwen anonse nou ofisyèlman ke vòl yo ap reprann pwogresivman antre Pòtoprens e rès peyi a. Mèsi paske nou resevwa m la nan Jakmèl. Mèsi pou bèl.